Ok, bonjou, bonswa tout moun. E jodi a mwen santi m vrèman kontan pa lefèt ke mwen genyen opòtinite sa a e pou m vin fè yon ti pale avèk frè m, sè m yo ki se Ayisyen, Ayisyèn. Pou moun ki pa konnen m deja, non m se Frantz Benoît. M se yon jèn Ayisyen. Mwen santi mwen yon ti jan fristre pou pwoblèm ke mwen konnen ke peyi m, ki se Ayiti, ap travèse jounen jodi a. E m panse ke pwoblèm peyi a, li revòlte m nan sans ke mwen vizite pa mal de peyi, mwen wè kòman lòt peyi yo fonksyone. M ap poze tèt mwen kesyon, ki sa k pase ki fè peyi pa m nan li menm li pa ka pran wout devlopman? Sa k pase? Sa k andikap la? Men lè m reflechi twòp, mwen fè yon retou an aryè. Mwen tèlman retounen, m retounen an 1803. E m gade repons 1803 sa a te bay Ayiti an 2004. Bon, pa an 2004, an 1804 de preferans. Ki sa l te ban nou? L te pèmèt ke Ayiti, ki se te yon peyi nèg, ki te an esklavaj, ki te anba yon koloni fransèz, ki arive jwenn libète l. Ki sa k te fè l jwenn libète l? Se vre ke nou konprann, m p ap vin fè istwa pou pesonn moun la, paske nou tout konn istwa a deja. Men, grenn bagay ki enpòtan an, se kisa pou m soulinye pou tout moun konprann nan mesaj ke m vle pataje jounen jodi a, se pou m di nou, yo te fè diferant, pou m pa di anpil tantativ pou yo te akouche endepandans ke nou te wè yo. Endepandans ki te rive an 1804 la. Sa k pase, se te esklav yo ki t ap goumen antre yo, dèfwa goumen pou kò yo, ki te goumen kont blan. Men yo vin remake ke yo pa t ap ka genyen batay la, oudimwens reyalize rèv yo te dwe reyalize a, si se sa sèlman y ap kontinye fè. Yo te vin twouve nesesite pou yo te met tèt yo ansanm avèk milat yo, pou ki te vin kouche sa nou wè k kouche la a, ki se endepandans. Ayiti endepandan depi 1804. Men nou ka remake, yon peyi ki endepandan depi 1804, an tèm de reyalizasyon, oke, n ap gade ke peyi a, jounen jodi a, fò nou wont antanke Ayisyen. Lè n ap gade lòt ti peyi ki endepandan tou dènyèman la, ki kalite eksplwa, e yo te pratikman nan menm pwoblèm ansanm avè nou, y arive soti kote yo ye a. Sa vin fè ke mwen menm jounen jodi a antanke jèn entèlektyèl ki renmen peyi m, ki vle panse yon lòt jan, ki vle di, ey, gen yon pwoblèm la. Pwoblèm se ke nou remake depi pandan 200 konbyen lane, oke, Ayiti ap fè bak, l ap regrese. L ap regrese pou kisa? Se paske chèn de solidarite, oudimwen chèn dinite ke nou te genyen depi 1804 la, oke, ki te ban nou de preferans 1804 la, nou brize l. Depi lè nou te tiye Desalin, ki se papa endepandans lan, nou te ka rele l. Oudimwens, yon eleman ki te kontribiye trè fò pou te ban nou endepandans. Si l te kontribiye trè fò pou l ban nou endepandans, nou gade ki sa k rive l o Pon Wouj, nou asasine l, e se konplo nou fè. Nou menm Ayisyen. Sa vin di m kisa? Sa vin fè m konprann ke se menm chire pit sa a ki kontinye depi lè nou endepandan jiska dat. E si jounen jodi a nou vle soti nan sa nou ye la a, gon grenn bagay ke nou dwe fè, mesye. Se panse a sa k te rive an 1804 la. Ki sa k te ban nou 1804? Sa k te ban nou 1804, se inifikasyon an. Se inite a. E la nou gon Ayiti ki divize. Yon Ayiti ki pa kanpe sou anyen, jounen jodi a, pèmèt mwen di l, e mwen menm m ap di w sa ke m pa fyè jounen jodi a, paske m pa wè an tèm konkrè sa k pral fè fyète m nan. E se sa m ap goumen jodi a pou m lanse yon mesaj, oke, pou m kontinye, dizon, paske sa fè lontan ke m ap lanse jan de mesaj sa yo, pou m di kisa? Pou m di Ayisyen li lè li tan pou nou pran konsyans. Pou nou pran konsyans eta nou. E pandan m ap pale de pran konsyans lan, pa gon Ayisyen k ka bat lestomak li pou di se pa fòt li. E m vin konprann se fòt nou tout jounen jodi a. Mwen menm antanke jèn nan peyi m, mwen koupab pa lefèt ke m te manke pran responsablite m. Ou menm ki pral gad videyo sa a, fò w di nan tèt ou èske w pa koupab tou? Ou menm ki se dirijan peyi sa, fò w di èske w pa koupab tou? Anyway, tout sa k pase yo nou konnen. Tout pwoblèm yo nou konnen. E pwoblèm nan rive jounen jodi a, a tèl pwen, nou oblije rezoud pwoblèm nan. Men kounye a la, se kòman nou pral eseye rezoud pwoblèm sa a? Paske pwoblèm nan rive nan yon sitiyasyon kote ke kèlkeswa kote w manyen l, l ap fè moun mal. Paske revolisyon pa bagay ki dous. Oke? Revolisyon mande de sakrifis. Men kounye a la m ap mande èske nou tout prè pou nou fè revolisyon sa a? Èske nou prè? Se sa ke m ap pale la a. Èske nou prè pou pèmèt ke nou fè yon tèl tip de revolisyon? Tout moun vle ke peyi a chanje. Men kòman n ap pase pou peyi a chanje a? Èske nou ka rete avèk menm tip de mantalite chen manje chen, youn fini avèk lòt, youn pa vle wè lòt avanse a? Èske se sa a nou vle rete ansanm avè l? E se sa a k ap detwi nou an? Oke? Si jèn nan bò kote w, si lòt la bò kote w l ap evolye, ou vle fini avè l, èske n ka avanse a sa a? Nouvèl Ayiti nou tout bezwen an, oudimwens nou reve a, èske nou ka gen nouvèl Ayiti a avèk sa a, mòd de mantalite sa a, mòd de konsepsyon sa a? Men menm m pa pral rete nan pwoblèm relijye yo, nou konnen yo gran, se pa sa ki enteresan pou mwen menm menm. Pwoblèm nan se kisa? Oudimwens, nou tout nou konn pwoblèm nan deja, e nou konsène pa pwoblèm nan, se sa ke m vle tout Ayisyen konprann, ke pwoblèm nan nou konsène pa li. E si nou konsène pa li, kòman n ap fè pou nou soti ladan l? E li konsène nou tout. E se fòt nou tout ankò. Avan ke m abòde tèz sa yo, ban m avanse, ban m pran le tan pou m remèsye yon ansanm d'Ayisyen ki konsyan deja de pwoblèm yo, e se tout Ayisyen pou ki met men yo ansanm. Pami lèkèl mwen menm mwen vle met men m ansanm. Mwen vle mete men pa m. E mesaj sa a, se yon siy konkrè ke m vle mete men m nan pwoblèm Ayiti an. Se kisa? Kòman w konprann? Yon prezidan monte sou yon pouvwa, li fè yon ansanm de pwomès. Li vle ba pèp la manje, li vle ba pèp la lajan pou l met nan pòch li. Li vle ke peyi a devlope. Men sa k ap fè peyi a devlope, mesye? Alò w panse se entènasyonal la k pral ba w kòb pou peyi a devlope, ou panse sa? Pa gen okenn peyi k ap resevwa lèd, oudimwens èd jan n te vle rele l la, pou ki pèmèt ke l devlope jan l ta dwe devlope. Peyi a ap devlope avèk estrateji dirijan peyi a ap devlope. Men m ap di nou sa, mesye. Men m gon grenn bagay ke m ap voye pou prezidan Jovenel jounen jodi a. Sa m ap di misye se kisa? Ayiti gon pwoblèm an pwofondè e nou dwe kòmanse pa rezoud pwoblèm nan an amon e non an aval. Kòman w konprann w ap pran de dirijan? Kòman Ayiti ap chwazi de dirijan, de reprezantan de pèp ki reprezante yon peyi? Pa egzanp, ou gen chanm depite a, chanm sena a, ou gen egzekitif la, ou gen lejislatif la. La grann kesyon pou nou poze jounen jodi a, kiyès k anndan sistèm sa yo? Kòman w konprann yon majistra ki se yon ajan de devlopman, mes chers amis, majistra a pa menm byen konn ekri non l. Nan ki peyi ou jwenn sa? Paske se la a wi pwoblèm nan. Mwen menm mwen vle ke fòk pwoblèm nan poze dabò. Mwen te gen yon mesaj ke prezidan Jovenel te di e m te vrèman renmen l, paske se sa m ap pwone menm menm nan tout pakou m, se kisa, se pou Ayisyen vin rive sou yon sèl tab kote yo vle ini yo ansanm. Kote ke misye di w li pral reyini les états généraux de la nation pou pèmèt ke nou degaje yon konsansis pou nou wè peyi a se responsablite nou tout e pwoblèm l ap konfwonte a l konsène nou tout pou nou mete men nan pat la. Olye pou yon nèg ap pouse pye w pou l foure pye pa l, prefere nou tout konsène kounye a la pou nou mete men ansanm pou pèmèt ke peyi a devlope, pou pèmèt ke jenès la li rete nan peyi l ki se avni peyi a, pou pèmèt ke jenès la lè li etidye anndan peyi l, li rete travay anndan peyi l. Se pa fòme yon jenès, voye l nan lòt peyi, paske li pa ka ret nan peyi a. Paske kòman w konprann yon nèg ki etidye, ki gen kapasite anndan peyi l, oke, yon nèg ki etidye se nòmal li ap gen yon gran rèv, oke. Li ta renmen si, li ta renmen sa, li pa ta renmen pitit li ap pase mizè, se nòmal. Men èske w konprann nan yon kondisyon konsa an Ayiti, li pral ka rete? Èske rèv li ap reyalize vrèman? Se la a kounye a la nou rive. E se la a tou pou nou di non, mesye peyi a pa ka kontinye konsa. Nou oblije avanse. E pou n avanse, kòman n ap avanse? Premyè pwopozisyon ke mwen menm mwen genyen jounen jodi a, se pèmèt kèlkeswa yon grenn moun ki vle antre nan yon pòs elektif nan peyi a, oudimwens ki gen objektif pou m pa di ki gen entansyon al gouvène, al pran yon plas enpòtan nan peyi sa a, dwe gen yon lekòl ke Leta enstitiye nan peyi a pou moun sa fòme. Paske lè yon nèg di m li pral majistra, fòk gen yon lekòl ke l pase ki di depi nèg sa te pase nan tèl lekòl, li gentan gen tèl fòmasyon, bon nèg sa ka majistra nan peyi a san pwoblèm. Paske w gentan konnen, si nèg sa te pase nan lekòl sa, l ap gen ase de kapasite, oke, pou li menm l al devlope kominote l la, l al devlope seksyon oudimwens seksyon kominal oudimwens komin ke l gen sou kont li an. Men lè nèg la pa menm ka ekri non l mesye, e lè w pran yon majistra ki se yon ajan de devlopman, sa k pase la a? Kouman l pral aji? Kòman l pral negosye pou zòn li an, pou komin li an, epi kounye a w vle pou peyi a chanje? Pa gen sa! Premye pwopozisyon pa m men menm, se chanje mòd de dirijan nou yo. Se pèmèt ke nèg la fòme. Si nèg la pa fòme, li pa ka nan pòs sa, mesye. La kesyon de populis an Ayiti, fòk nou fini avè l. Se pa le fèt ke nèg la popilè pou nèg la arive akouche, oudimwens, arive a yon pòs. Pou l konkeri l, pou l genyen l. Se pa sa. Se pou nèg la gen bagaj entèlektyèl, li gen yon pwogram de devlopman pou peyi a. E se responsablite Leta sa a, sa a. Se sa k fè m ap voye mesaj sa a pou nou tande l, pou nou konprann li. Se pou gouvènman sa k an plas la, enstitiye yon lekòl de fòmasyon pou lè mè, pou kèlkeswa, pou m pa di lè aspiran, pou m pa di lè potansyèl kandida, pou nèg yo fòme nan lekòl, ke l te prezidan jiska azèk, azèk delege de vil. M pa bezwen pale w de yon depite, yon senatè. Imajine w pou yon senatè pa menm ka pale nan figi moun, mesye. Kote nou jwenn bagay sa a? Se la pwoblèm nan ye. Se la pou nou manyen l, mesye. Pwoblèm nan se nan dirijan yo. Se vre ke n ap pwone pou peyi a ini, men se nan dirijan moun k ap reprezante nou yo. Jounen jodi a la, imajine w, men Ayisyen yo gen pwoblèm. Nan kèlkeswa kote peyi yo pase, kiyès ou konnen k pral negosye pou yo? Se dirijan yo. Se moun ke nou te vote nan eleksyon yo. Se yo k reprezante nou yo. Se yo kounye a k pral pale. Imajine w yon nèg ki pa konn jye agak nan diplomasi, ki pa konn anyen. Kòman w vle kounye a pou nèg sa al negosye pou ou? Sa l pral negosye? Li pa konn anyen. Alò men menm premyè pwopozisyon m se sa a. Se pèmèt ke gen yon lekòl, kèlkeswa nèg ki gen entansyon vin kandida nan peyi a, fòk li te pase nan lekòl sa a pou make sure ke gen fòmasyon. Pou make sure ke nèg sa a gen ase kapasite, li gen ase bagaj entèlektyèl pou pèmèt ke lè l rive sou pòs la, pou se pa afè pa l l al fè, men l al fè afè pèp la paske l gen kapasite a deja, l gen matyè griz la nan tèt li pou pèmèt ke li abòde pwoblèm yo. Se sa menm menm m ap pwopoze gouvènman sa a k an plas la. Pase bezwen Ayiti chanje, l p ap chanje jodi a. Se pa yon bagèt majik pou ki fè l. Men fòk gen des actions concrètes pou ki poze. E se sa m ap mande mwen menm antanke jèn nan peyi a. Antanke jèn nan peyi a, se sa m ap mande. M ap mande pou Leta a, gouvènman sa a, pran sa w wè m di la an konsiderasyon. E m vle l, pase menm menm mwen make sure m ke peyi a, li pran ray li tout bon. Pou l pran ray li pou l bon, fò n genyen de nèg pou ki negosye. Men jounen jodi a la a, gon ansanm, gen anviwon 60 mil Ayisyen ki ap viv Ozetazini avèk kesyon Tps, ke nou tout konnen, m pa bezwen fè anpil pale sou li. Nou poko janm jwenn de reprezantan ayisyen k vin negosye pou yo. Pase negosyasyon an gon jan l fèt, mesye. Ok, men kounye a èske w pral pran de nèg konsa la pou al vin negosye? Sa nèg yo pral negosye? Patat avèk zaboka! Men an tèm diplomatik, nèg yo pa gen ase de bagaj pou yo vin la, pou yo negosye antanke yon peyi. Mesye, m gon grenn bagay. Ayiti chaje pwoblèm. M panse ke jounen jodi a, li kesyon pou nou anbrase pwoblèm nan, pou nou tout kolabore. Ayiti gon pakèt entèlektyèl, kote yo? Pouki sa k fè entèlektyèl, de nèg ki fòme nan peyi a, se pa yo ki genyen de pòs? Poukisa? Se la pou nou kòmanse poze kesyon yo. Sa k pase? Mantalite pèp la. Mantalite pèp la, wi. E pa anyen ankò non, papa. Se mantalite pèp la k pou kòmanse chanje, menn. Pase pèp la gen mòd de ti mantalite depi lontan. Nèg ki bò kote l la k ap fè yon rigòl la, se li l konnen. Pase pèp la pa fòme. M mande poukisa Ayiti gen 2 lang ofisyèl. Se sa m ap mande men menm. Ayiti gen 2 lang ofisyèl, pandansetan, se anviwon 30 pousan nan popilasyon ayisyèn nan k konn pale franse. Rès 70 pousan an pa konn pale franse non mèt la. Gen de nèg la k fini nan inivèsite ki pa konn anyen non nan franse. M pa konn si w konprann. M pa konn si w konprann frè.